de concert avèk gwoup sitwayen sa ki te pran inisyativ la e ki fè jodi a peyi a antann li tounen yon kote. Se pa yon kesyon. Ok, m konprann kote a. Mèsi bokou. Pèmèt mwen ajoute de pawòl. Mesye dam jounalis yo, nou se yon poto ki koupe de bò. Gen enfòmasyon ki ap diskite la a, m panse ke yo pa ta dwe gen tan soti. La m konnen gen. N ap fè yon pwen de près aprè, n ap gen tout enfòmasyon yo. Mande jounalis yo silvouplè si yo ka. Bon, non, n ap retounen paske se yon leson.